la fin de toutes choses est proche. Soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. 1 Pierre 4, le verset 7. Jodi a se pou nou dakò ke fen an, li deja rive sou nou. E jodi a levanjil ki pou preche a, se yon levanjil wayòm, se yon levanjil sali. Se rezon ki fè m vin anonse w la, Jezi ap retounen. Kèlkeswa moun k ap fè lojik patou ayè, Jezi ap retounen. Kèlkeswa moun k ap tande m aletranje, ann Ayiti, Sendomeng, Gwadloup, kèlkeswa Etazini, Bahamas, kèlkeswa kote w ye a, Jezi ap retounen. Li pa vin maten, l ap vin a midi. Li pa vin a midi, l ap vin aswè. Yon sèl bagay ke m konnen, Jezikri ap retounen kanmenm. Paske jodi a, pwofesi yo fin akonpli. Gad sa mèt levanjil la di nan Matye chapitre 24, le verset 15. C'est pourquoi, lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel, établie en lieu saint, établi anndan legliz. Abomination de la désolation établi anndan legliz. E jodi a, evanjelizasyon an, kwazad la, yo bezwen fèt osi legliz. Mwen menm antanke evanjelis, chak swa m ap dòmi sou kabann mwen, m toujou dòmi avèk yon kri anndan m wi. M toujou ap kriye wi mesye, poukisa? M nan tout kwen m ap preche levanjil patou ayè. M ap chache des âmes pou Kris. Imedyatman yo antre legliz, yo pa fè 2 jou non, yo gentan chite wi. Poukisa? Paske moun k ap dirije legliz yo, yo pa yon modèl. Gen yon sè k ap di m gen yon jèn gason, epi yon lòt zanmi ap envite l nan franmason. Li di, non, si m ale, pastè m nan konnen, pastè m nan ap sanksyone m wi. Zanmi an di, e pa anyen, se yon etid, vin al gade non. Epi nan feblès misye l al gade. Epi lè misye rive nan sal franmason yo, kiyès li jwenn ki venerab, k ap fè lèkti anndan? Pastè legliz la. Oh! Men nan kisa n pran? Abominasyon de la dezolasyon etabli an lye sen. Se sa wi. M kwaze avèk yon jèn demwazèl sou wout mwen. Li di m, sèvitè, pou m ta konvèti, e sèl Bondye k pou ta sot nan syèl? M di, sa k pase? Li di m, sèvitè, pastè legliz kote m te mache a, malgre l marye, l gen madanm, li gen pitit, chak lendi, l al pase pye sou mwen nan yon chanm kay, paske se li k ta fèmen l pou mwen. Paran m pa ka ede m, paske l ap ede m nan etid la chak lendi. Li di m youn nan bagay ki pral fè m mal, sèvitè, yon dimanch pastè ap preche sou lafanmi. Pastè a di l tèlman renmen madanm li, li pa janm twonpe l. Epi l di m li gen yon reziyasyon k pran l, li kite legliz. Pandan lendi, demen lendi a, pastè a pral pase pye sou li. Legliz. Legliz sa fèt, legliz, legliz. Abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel, établie en lieu saint. Jezi ap retounen, mesye, degaje nou, fè sa nou vle. M kwaze avèk yon lòt dam sou wout mwen. Li di m, sèvitè, m poko ka antre legliz. M di, sa k pase? Li di m, sèvitè, dyak ki te fè klas batèm pou mwen pandan m pral batize, nou de zanmi ki te nan klas la, sèvitè. E kwè dyak la di nou, pou l dakò nou batize, fò l kouche nou avan. Li di m lòt zanmi an dakò, lòt zanmi an dakò l kouche l, l al batize. Li di m li pa dakò. Dyak la di non, se pou sa, m p ap voye non bay pastè a, l pa batize l non. Depi lè sa a, l kite legliz. Men, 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 men nan ki kriz nou pran? Nou menm antanke evanjelis, nou nan tèt mòn n ap chache yo, pot bay pastè yo, men kisa y ap regle avè l? Yo nan franmason, yo nan vòlò, yo nan koken, yo nan politik. E m ap di kèlkeswa pastè k ap tande m patou ayè ann Ayiti, si nou panse nou pral nan politik, nou echwe. E sektè evanjelik la, m ap gade, ouvè zòrèy nou, nou echwe deja nan dosye politik. Nou bliye tou dènyèman la, te gen 2 pastè ki te di nou e Bondye ki te voye yo, kote yo? Kot pastè ki te di e Bondye ki voye yo pou yo prezidan, kote yo? Men nou koken. Nou koken vre. Kòm nou pa vle moun pale kreyòl avè nou, men vous êtes koken. Nou koken anpil. Gad kisa mèt levanjil la di nan Matye chapitre 5, vèsè 34 jisko vèsè 37. Li di piga pèsòn jire ni sou syèl la, ni sou tè a, ni sou pwòp tèt pa l. Pandansetan, nou gen de pastè ki pral jire devan yon jij pou yo ka rekonèt yo kòm bishop. Y al jire. Bib la di que votre oui soit oui, que votre non soit non. Ce qu'on y ajoute vient du malin. Kounye a nèg yo al jire pou yo ka rekonèt. Jodi a m te renmen konnen kiyès ki rele nèg sa yo kòm pastè. Èske se leta oubyen se Bondye? Paske kounye a m wè nèg obeyi leta plis ke Bondye. Dieu a établi dans l'église, premièrement, des apôtres, deux, des prophètes, trois, des évangélistes, quatre, des pasteurs, cinq, des docteurs. Dieu a établi dans l'église. Jodi a gade yon kriz, gade yon kriz ke n ap konfwonte, gade yon kriz. Ou poko konn kriz sa? Jodi a anndan legliz, jèn fi pa marye legliz ankò. Y al marye kay ofisye deta. Gade yon kriz. Kòman ou konprann ou se yon kretyen, ou se yon kretyèn, pou al marye kay ofisye deta, pastè legliz ou pa konnen. L al marye pou rezidans. Oh! Epi pastè legliz yo kanpe, yo di se leta k marye moun. E nou menm mesye, kisa n itil? An nou pran maryaj la n bay leta? Kot wòl, kot pati espirityèl maryaj la ki sou do legliz? Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux. Antanke sitwayen, fò m gon papye pou m fonksyone, wi. Men pa leta k marye m antanke kretyen. Antanke payen ou ka fè sa w vle, men kretyen l gon liy. Jodi a gad yon kriz. Tout nèg bezwen dim, tout nèg bezwen ofrann, tout nèg konn Malachi 3, le vèsè 10. Malgre yo pa janm fin li vèsè a byen non. Apportez à la maison du trésor les dîmes et les offrandes. Yo kanpe la. Mesye poukisa nou pa fin li vèsè a? Hein? Men, nou entèlijan vre. N al nan teyoloji a byen. Tèks la di, Apportez à la maison du trésor les dîmes et les offrandes pour qu'il y ait de la nourriture dans la maison de Dieu. Poukisa? Pou evanjelis yo ka jwenn manje, pou pwofèt yo ka jwenn manje, pou anseyan yo ka jwenn manje. Jodi a, pastè a kanpe kòm chèf, mèt e seyè. Li di se li k tout. Non! Ou pa ka pastè pou tout. Non! Sa pa ekri pyès kote. Epi gen pyès pastè kanpe pou yo di dim nan e pou yo. Non! Dim nan, li pou ouvriye legliz la. E sèl pastè a Bondye rele. E mwen menm antanke evanjelis. Kòm nou mete m deyò, nou pa vle wè m. Men Dye rele m tou. Kounye a kòm pastè se yo k ap administre, yo fè sa yo vle. Kòman w konprann yon pastè kanpe, li di ak legliz li si w pa kontribye, ou p ap gen somèy. Oh! Mezanmi gad yon kriz, gad yon kriz, gad yon kriz ki gen legliz. Abominasyon dezolasyon an, li chita anndan legliz. Mesye repanti tande, Jezi ap retounen, magouy ak bib, mechan ak bib, repanti, Jezi ap retounen, koken ak bib, repanti, Jezi ap re, ap retounen, nou mafya twòp, nou koken twòp mesye, evanjelizasyon l bezwen fèt legliz, dam Dòkas, kite visye, kite koken, kite tchoul. Kounye a se yon kesyon de pote vini. Men pa gen pyès vrè levanjil ki preche. Levanjil wayòm nan, levanjil syèl la pa preche. Se yon kesyon de pote vini, pote vini. Jezi ap retounen wi. Kit nou vle, kit nou pa vle, Jezi ap retounen wi. Nou te mèt fè sa nou vle legliz, Jezi ap retounen wi. Dam Dòkas, dam misyonè, Jezi ap retounen. Vagabon ak bib, mechan ak bib, Jezi ap retounen wi mesye. Nou pa konn sa? Nou te mèt anpile richès sou richès, Jezi ap retounen wi. Wi. E se nou k fè payen yo pa vle repanti. Men payen yo, m avèti nou jodi a. Pa gade sou nèg legliz tande. Lè w al legliz, pran bib ou, chache des hommes de Dieu fidèles. Epi pran kòm konpayon ki pou anseye yo. E pa jèn gason kounye a ki gen pitit fi dan lafwa k ap plede kouche yo non. Non, homme de Dieu. Paske jodi a, se pou lemonn konnen Jezi ap retounen.